Fò w fè sa vre. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Oh. Agila! Bon, sa k gen la, mwen depi lòt bò a n ap vin la, kenn kote. Sa k pase, sa k pase? Ou pa ayisyen vit. Misye pa nan mond nan sou wè sa. Sa k pase? Ayisyen epi gen tout kòb sa Ayiti. Ou pa desann? Bon ti, gon gouvènman k ap bay kòb an Ayiti oubyen gon òganizasyon? Depi w wè sa, li pa eklere, li pa sou entènèt, Facebook, Twitter. Ale prale la, wi. Ayiti n ap prale la, wi. Nou pral pran malèt nou. Sa n di m la? Nan ki travay nou ye la, nou pral la menm? Pi gen bwat nou pral fè an Ayiti, non? Ban m pale pou li, Niki. Ou a tande, sezon 6. Sezon 6 ou sezon 7 peyi lòk la fèt 7 fevriye. Wi men. Lajan pral tonbe. Nou pral travay nan lapolis. Ah monchè, wi, fasil, monchè. Fanm, 10 dola. Moto, 20 dola. Machin, 50 dola. Pyeton. Pyeton, 10 dola ankò. 10 dola ankò. Sa vle di moun ki pa respekte manifestasyon oubyen kòman? Si yon fi ou anfòm. M poko klè, m poko klè. Tande, tande. Talè, kite nou pale, monchè. Si yon fi ou anfòm, ou gen bèl bout anba, ou gen bèl ti jip, byen anfòm, ou pa peye. N ap kite w pase konsa. L ap peye, l ap fout bay yon 5 dola kanmenm, monchè. Oh! A vle di nou pral bloke lari a, nou pral boule kawotchou. Nou pral boule kawotchou, epi nou ap Non, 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 talè, mesye, talè, talè. Talè, kite nou pale, talè, talè, mesye, talè. Tande. Gentan kontan, monchè, ou pral fè kòb. M ap tande nou. Nou pral bloke lari a, n ap mete baryè. Lè nou fini mete baryè a, kòm Depi moun k ap pase. Pase, kòb. Peyi lòk sezon 6 ou tande. Nou pa ban m pale kounya mesye. Kòmsi talè, talè, kite m fin di w bagay. Wè peyi lòk sezon 6 la, ou ka fè nenpòt 30 mil dola ayisyen wi. Ya, ya, m konprann, m konprann. N ap boule kawotchou, bon pakèt kawotchou n ap boule. Bon kawotchou gentan sanble pou nou boule. A vle di yo di, fò Jojo ale, egzakteman. Epi yo, dat nou isi, nou pa menm jwenn travay. Men ban m pale tou. Ban m pale tou. Kawotchou pa boule nan Sendomeng. Wi, men nou pral fè lajan Ayiti. Ey, tan ale, tan ap tounen. Sa fè lontan m pa wè ti dife m nan lari a. Pou n ap vole fè vòt dam. Ya. Mesye, kòmsi nou aksepte sa, nou gen kè, mesye. Talè, talè, talè. Gen de bagay ou te konn viv nan peyi w, ou pa viv li. M pa pran sant kawotchou ankò isi. Ou santi w pa viv wi, menn. Ban m di nou, mesye. Chak fwa nou di wi nou pral boule kawotchou, nou pral fè yon pakèt lòt bagay, se plis travay nou met nan men, nou met nan men otorite yo, mesye. Se kòb pou yo te peye sibvansyon pou pitit nou. Ok, pou yo te peye sibvansyon pitit nou. Kounye a yo pral oblije pran pou yo refè wout la paske yo bezwen wout la pou yo pase. Nou mete peyi a plis an reta, mesye. Ban m di nou, depi dat n ap boule, n ap boule kawotchou, sa l itil nou, mesye? Men mesye, yon ti konsyans. Kisa l itil nou? A vle di met Ayiti te janm pa an reta. Ayiti ou nan venteyinyèm syèk, Ayiti nan katriyèm syèk. Ebyen, ou pa renmen lajan? Mesye, e pa pa renmen lajan, men fò n fè lajan nan yon kondisyon ki pwòp pou n manje lajan an avèk yon bon konsyans, mesye. Kòmsi nou pral desann anba, nou pral. Gade, lè w wè w fin boule kawotchou a sou asfalt la, brother m, yo deja p ap menm fè l souvan pou ou. Li leve, e gade, li leve dekape nèt asfalt la, menn. So, kounye a la, se pitit ou, nan nwit oubyen m pa konnen ou menm la, lè w ap mennen l lopital, se ou k ap tonbe nan twou, machin ou p ap ka pase byen, so, ou p ap jwenn wout pou fè yon pakèt bagay, mesye. Sa e bagay boujwa yo misye ap pale la, kale. Lè nou t Ayiti kote n te gen machin sa. Monchè, nou te gen machin. Nou pa t gen moto, nou pa t gen machin, e pa pye n te ye. N ap fout bloke lari a. N ap fout bloke l, nou bloke l ankò. Lè yo desann. Tande, pandan nou wè nou Sendomeng la, nou wè nou gen wout, nou wè nou gen tout bagay la. So, se pèp la wi ki mete tèt li ansanm a gouvènman an. Lè yo fè yon bagay pou yo, yo pa boule l. Ou pa wè lè w ap pase nan 27 la zanmi m, ou pa wè de seri de gwo kay w ap gade, de gwo bilding. So, yo fèt an vit sèlman, yo pa gen anyen k pou pwoteje yo, mesye. Nou pa wè yo, nou wè, èske nou wè yo gon mak? Kalezo, sa e bobin li ye. N ap fout tounen nan peyi nou, nou pral travay. A vle di ou vle di m Dominiken isi pa janm kraze brize, yo pa janm fè anyen? Poukisa mon frè? Bon lè yo kraze la e peyi a yo met an reta pou yo kraze l? Ou genlè pran yo pou moun kòmsi ki pa gen tèt menm. Enbesilite k pran kò l. M pral di w. Yo, e ou nan bay chèf lari a wi. Wap fè plis kòb wi. A vle di ou wè prezidan ap regle anyen serye sou pouvwa la? Mèsi mesye, m pa bezwen djòb sa. M pa bezwen djòb sa. E wè m ap di nou sa. Nou desann kounya n al boule kawotchou. Nou voye yon moun ale. Ann serye, lòt moun. Menm senkyèm moun kap vin dèyèl la, li pap regle anyen pou nou. Wout sa nou sot kraze a senkyèm moun nan li pap vin refèl pou nou. So, sa e doulè nou si n konnen si nap fè peyi, N a konn sa n ap fè. N ap fin kraze nou tounen Sendomeng. Nou pral fin fè kòb la, n ap fin fè kòb la, n ap tounen Sendomeng. Wi. W ap tounen Sendomeng? Kòb sa nou, kòb sa, on kòb sal konsa. Monchè. Ey, m ap nan baryè. Ok, n ap mete w nan baryè a. Oh. Wi. Kè sa, mwen menm, wi, di nou m pa nan bagay non, mesye. Mwen pa nan bagay non. A vle di ti kraze brize nou pral fè a ap fè peyi a fè bak pou sa. Ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Nou pral tounen, ann ale Niki. Ok, si pa egzanp, se la la kote l t ap bèl. Kounye a ou desann, epi lè w panse w pral gen kòb, so ou jwenn yon bal mawon. Sa w ap fè? E pou n reponn. W ap toujou ale, Kiki. E pou n reponn. W ap toujou ale. E pou n reponn.